550, 500, 6 an lekòl ap aprann espanyòl, si l pa ka pale l toujou. Bon, kreyòl li ye. 552 000 dola US, se kòb sa gouvènman Repiblik Dominikèn nan peye yon fim branding pou kreyasyon nouvo bank peyi li a. Men ta sanble se pou granmesi paske yo akize logo sa de plajyarism. Brèf, an palan de mak peyi, Ayiti te nan syann tou an 2019, men ki rantre menm kote l soti a. So, gen zen. E se de sa yo nou pral pale nan videyo sa. Avan n ale pi lwen, nou dwe konnen sa ki mak peyi. Mak peyi oubyen country brand, se yon idantite vizyèl yon peyi devlope pou reprezante estrateji ak aktivite l ap antreprann pou atire envestisè oubyen touris nan peyi sa. Mak peyi a rantre nan yon konsèp pi laj ki se nation branding. Nation branding nan wòl li se konstwi, jere epi mezire repitasyon yon peyi. Pou pi senp, atravè nation branding nan, peyi yo itilize teknik avèk konsèp marketing ou jwenn nan biznis, yo pran l yo itilize l pou fè mond lan konnen yo pou yon bagay patikilye, pou fè mond lan konnen peyi yo a pou yon bagay patikilye. Kounye a la, si w t ap swiv mwen byen, ou ka petèt poze tèt ou kesyon, poukisa se li menm ki bezwen fè yo konnen l piske l vin avèk yon nouvo country brand? Donk, se sa nou pral reponn. Pandan plizyè lane, tout konsiltasyon ki fèt oprè de ekspè an marketing pou peyi, vini avèk yon sèl konklizyon, mo repiblik la fòk li soti. Mo repiblik la vrèman pa fè sans epi o nivo branding li bay pwoblèm pou peyi a. Fòk li soti. So, dosye sa te fè tèlman, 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 tèlman anpil bri, yo te menm prevwa retire l. Li te klè ke yo ta pral retire l. Atèl pwen gen anpil moun nan peyi a ki te gentan ap rele peyi a The Dominican oubyen Dominicana. Epi boum! 2020 vin antre. Yon ane kote tout bagay ka rive. Vrèman, vrèman, tout bagay ka rive e rive deja. Epi prezidan Luis Abinader, premyè dam nan, vis prezidan, epi tout moun nan kabinè a akonpaye de kèk biznismen, fè yon bagay ke pèsòn pa t ap panse. Yo anonse piblikman ke, anfèt, yo apwopriye yo de mo repiblik la e yo pral bati tout branding Repiblik Dominikèn nan sou mo repiblik la. Wè, bagay yo te prevwa retire, men kounye a, nèg yo di, nou aksepte l, men nou pral bati, bati sou li. Epi se konsa, le 20 oktòb 2020, nouvo mak peyi a pral lanse avèk slogan sa, La République Dominicaine, la République des Républiques et la République du monde. Yo ale pi lwen pou yo di mak peyi sa kominike sou sa peyi a ye e sa l gen pou l ye. So, m panse siman yo fè referans a la République du monde la. An gwo, mesaj la se, nou se yon peyi ki fèt de plizyè peyi. La République Dominicaine ap La se vrèman, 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 l ap enterese moun vin vizite peyi a. L ap envite yo vini, la République du monde se kòmsi nenpòt nasyonalite ou ye a, Repiblik Dominikèn se lakay ou li ye. Vini, vini, vini vizite, vin envesti, vin pase vakans. Kritik sou logo sa a fèt an 2 tan. Premyèman, avèk ansyen logo a. Dezyèmman, avèk logo li ta swadizan kopye sou li a. La, nou nan ansyen logo a avèk nouvo a. Oh, la, depi w parèt sou sa la, nenpòt grafis ki gen eksperyans gentan wè poukisa logo sa merite chanje. Vrèman la, gen twòp detay, gen twòp koulè. Si m ap kontwole, m ap jwenn plis ke 10 koulè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ah! Vrèman, bay vag. Epi menm o nivo lè enpresyon ap fèt, l ap poze pwoblèm, twòp gredyan ladan l, twòp bagay, twòp detay. So logo a vrèman, vrèman merite chanje, sa se klè. Ok, men ranplase l pa sa, non, non, sa m twouve, sa gen plizyè pwoblèm. Pa egzanp, kontou yo, m panse sa yo te ka pi awondi, sa, li twò fen, li fini twò fen. A mon avis, li fini twò fen. Epi sa yo tou, gredyan sa yo, lè enpresyon y ap bay pwoblèm. Paske sa ki rive la, l ap vin, m panse l ap vin ba pwoblèm, li ka vin fè yon trè. Paske enprimant lan p ap ka bay li konsa. Amwen ke yo ta fè yon lòt vèsyon e pou enpresyon, sa m panse ke yo va fè. Ok, wè, menm pwoblèm ang yo m t ap pale a ankò, la ankò. Bon, amwen ke se yon bagay yo te vle, yon mesaj yo te vle fè pase, men yo pa di l, etsetera. Tout sa yo se pwoblèm e o nivo enpresyon. Etsetera. So, ti pwent yo, so, Vrèman, vrèman, vrèman pa renmen. Kounye a la, ann al gade pou dezyèm nan. Ok, men se nouvo logo a, pa bliye. Epi, men se logo ki te fèt anvan 2014 pa yon grafis ris. Ok, la li vrèman sanble. Bon, m fè yon ti egzèsis avè l pou montre a ki pwen l sanble. M ap mete l sou li. Wè? Tonbe egzakteman. Pou yon koyensidans, sa anpil. Pa egzanp, ban m fè yon ti desann liminozite a. Se egzakteman, fon nan lòt. So, pou yon koyensidans, sa anpil. Epi la, nou gen sou Instagram e Birgoudis ki se grafis ris la ki reponn, ki kòmanse pa di li ta swete l pale espanyòl jodi a, etsetera. Se li ki te fè. By the way, logo a se lèt K li ye. Li te fè l an 2014, etsetera. And li di li remèsye moun Repiblik Dominikèn, etsetera. But, lè l gen plis enfòmasyon, l ap tounen l ap ba w update. An gwo, se sa l te di sou li. Mwen pèsonèlman, m konvenki ke se yon plajya li ye. But fi ki fè l la, li demanti fòmèlman ke se yon plajya, etsetera. Men gouvènman Repiblik Dominikèn nan pa pran sa alalejè. Yo met ansanm avèk tout sektè prive a. Yo di y ap lanse yon challenge, yon challenge ki ouvè a tout moun, yon challenge ki ouvè avèk jèn. Si n ap reprann egzakteman sa prezidan Luis Abinader di, li di logo sa, nouvo logo sa, dwe soti nan zantray, nan zantray Repiblik Dominikèn. Se pitit Repiblik Dominikèn ki pou fè l. Jou ki te jedi 24 oktòb 2019, komite ki responsab mak peyi a mete l deyò pou premye fwa nan jaden Miba la. Slogan an se te Ayiti, une terre, une âme, Ayiti, yon tè, yon nanm. Komite pou mak peyi sa te gen ladan l CFI, Ministè Touris, Association Touristique d'Haïti, Chambre de Commerce. Moun ki te sipòte, moun ki te finanse, padon, moun ki te finanse pwojè mak peyi a, se te BID, epi gouvènman ayisyen ba yon pati nan kòb la tou. Fim yo te rekrite pou kreye brand nan, ki se Future Brand. Se yon ajans branding de renome entènasyonal ki travay pou anpil lòt peyi tankou Ayiti, Fidji, Costa Rica, etc. Aprè jou 24 janvye sa brand nan te fin lanse a, li te sijè diskisyon tout kote. Anpil pèsonalite nan sektè piblik la pale de li, li fè anpil gwo tole, etc. Anpil moun entèvni, etc. Men, aprè 2 semèn, pale sa yo, pa tande anyen, anyen, anyen ankò. Brand nan te gen menm pou l ranplase Hibiscus la pou Ayiti Hibiscus la. But sa pa rive janm fèt, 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 fèt. E jis konnya la, pa janm tande pale de li toujou, pa janm gen anyen ki di, pa janm gen bagay. Brèf, nou konn Ayiti kòman l ye deja. Nou rive pratikman nan fen videyo a. Men avan n ale, m ap mande w pou fè 2 bagay pou mwen. Premyèman, m ap mande w pou di m sa w panse. Sa w panse de dosye Country Boy Repiblik Dominikèn nan epa Ayiti a? Èske w panse se yon plajya? Premye, dezyèmman, sa k fè Ayiti pa sòti, etsetera. Sa w panse? An di m li an kòmantè. Men yon lòt bagay, se ke m tonbe sou yon sit Repiblik Dominikèn kreye pou ensite touris vin vizite peyi a. Etranje sitou, men menm sitwayen lokal, sitwayen k ap viv nan peyi a, fè yo konnen plis lye touristik ki genyen, ki kote ki gen tèl bagay, ki atis, etsetera, etsetera. Donk, m twouve l vrèman enteresan. Sit sa ki pèmèt moun yo fè yon tou virtyèl de peyi a. Kounye a la, mwen, m di, ah, Ayiti pa gen youn konsa. M panse l t ap mye si Ayiti te ka gen youn konsa. Donk, di m sa w panse. Si nou vrèman panse ke li vrèman enpòtan pou Ayiti gen youn konsa, m ap pran tan m, pran tan m, pran san m, m fè l, etsetera. Donk, m ap kite lyen an nan deskripsyon pou n al gade. Apre sa, n ap di m sa n panse an kòmantè. Si nou panse m dwe fè l, m ap fè l. Men si nou pa panse sa, nou pa di m anyen, m ap bay fè l. Ok? N ap kwaze pou yon pwochèn fwa.